Hello guys, kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi a se Rose Cuisine ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo pou nou. Ti videyo jodi a, mwen pwal montre nou kijan ke mwen prepare yon ti labouyi bannann. Nou kapab wè ekspozisyon m fèt la, m pa konn èske n ap swiv. Ok, se tout sa ke nou pwal bezwen pou nou prepare labouyi bannann nan. Trè senp guys. Bon, jiskavan menm mwen kontinye videyo a, m pran yon ti tan pou m salye tout moun ki toujou sou chanèl YouTube Rose Cuisine nan, e ou menm ki pral vin fè pati de fanmi sa tou, mwen di w welcome, mwen di w byenveni, mwen di w mèsi paske ou pral aksepte swiv nou, ou pral subscribe pou nou e w ap peze ti klòch la pou chak fwa nou lage, pou bèl ou sonnen, pou di w Rose Cuisine nan kay la, get up, get up. Ok, ou pa kap dòmi, leve Rose Cuisine lage nan kay lan. Ebyen m di nou mèsi pou sa, gras a nou chanèl lan ap rive lwen. Se pa la nap rete, men ou konnen chak bagay nan lavi an gen yon kòmansman, ok, sa vle di ke se konsa nap kontinye travay. Ok guys, jan nap gade an. Yes guys, nou kapab gade la, nou wè sa se dlo m ki deja nan kastwòl lan. Dlo a mwen mete kanèl ladan, mwen mete yon ti po sitwon ladan, mwen mete ti anetwale ladan ni, ok. Epi la nap gade la, mwen gen sik mwen ki nan sa. Epi sa nap gade la, se yon esans zanmann. Epi sa se bannann nan nou deja wè l. Sa se graj mwen ki la. Epi sa se yon bwat lèt ke m gen. Se tout sa nap bezwen pou nou fè labouyi an. Li pa konplike timoun, bagay yo pa konplike. Ok, depi men w bon, kite ti dlo byen bouyi, ti afè w byen fèt, sa vle di ke pa gen pa bon. Depi Rose Cuisine fè l, li pa ka pa bon. Depi l pa Rose Cuisine, li pa bon. Ok guys, se te jis yon plezi. Ok, an nou kontinye videyo a. M fin fè sa la, mwen pwal mete dlo a sou dife, ok. M pwal met dlo a sou dife pou l kapab bouyi, de la etan nou pwal graje bannann nan. Nou kapab wè, mwen retire pi fò nan po bannann nan, ok, men se konsa m kite l, ok. Mwen pwal graje bannann nan. So, nou pwal met dlo a sou dife. Ok guys, nou kapab gade la, m ap graje bannann mwen, ok. Sa se bannann nan m ap graje. Ret swiv avè m guys. Ok guys, la n ap gade la, mwen fin graje bannann nan guys, ok, dlo a deja ap bouyi. Mwen pwal met bannann mwen nan dlo a guys. So let's go. Yeah, mes amours, nou kapab wè la, dlo m ap byen bouyi. Lè w ap fè manje, w ap fè labouyi, nenpòt sa w ap fè a ki gen afè avèk bouyi, se toujou make sure afè w bouyi. Sitou lè w ap fè ti labouyi sa yo, make sure w met yon ti extra dlo jis pou kite l fè yon bon ti bouyi pou kanèl la byen penetre, ok, epi bouyi pou dlo bouyi a byen lave kanèl la pou pran tout ti epis kanèl lan, ok. Ti anetwale an, ti po sitwon an, nou kapab wè nou wè dlo ap tou chanje koulè. Pa bliye sa se yonn nan rezon pou pèmèt labouyi a gou. Pa bliye sa se yonn nan rezon pou fè manje a gou. Men lè w ap fè manje, manje a manke bouyi, manje w vin parèt li fwèt. W ap fè yon sòs pwa, sòs pwa a pa bouyi, li vin parèt li fwèt. Ok, tankou se yon manje ki pa gen gou, menm si w mete tout kalite de epis ladan, l ap parèt li pa gen gou paske l pa bouyi. Ok, se yonn nan rezon toujou kite ti manje nou byen bouyi. Ok, byen bouyi, dlo nou byen bouyi. Ok, w ap fè yon diri, pa kon mete dlo a san bouyi, w lage diri ladan, tranpe ladan, epi diri a vin rete gonfle konsa. Ok, gonfle san li pa kwit, li vin pat, ok. Ok mes amours, moun pa janm fin konnen. Mwen menm tout ti sa m konnen, mwen pataje l avèk nou. Ok. Yeah guys, li la, l ap bouyi la, ok. L ap bouyi. Mwen pa t montre nou sèl lan, pa bliye lè w ap fè labouyi, depi nenpòt sa w ap fè ki gen sik, fòk ou toujou ajoute yon ti kal sèl tou piti ladan li, ok. Ok guys, kounye a la li pare, nou pral koule l, ok, nou pral koule l. Nou pral koule l guys, let's go. Ok mes amours, sa nou kapab wè labouyi an la. Nou wè bannann nan, li fin lè la, m mete l la pou nou koule l nan paswa. M pral pase l nan paswa, byen pase. Ok. Epi apre sa, pou nou mete lèt ladan li. Look at this. Gon bon sant timoun k ap degaje, k ap pete nen m. Ou fò ta la pou ta pran sant la. Ok guys, lè m fin koule l, men kòman sa sòti timoun, ok. La li nan bòl la. So, m pral vide l nan pwalon, nan menm pwalon l te ye a, epi pou nou mwen mete l sou dife, pou n al met lèt ladan li, pou n al met sik ladan l, pou n al met esans ladan l, epi lè sa, labouyi fini. So, let's go. La m ap vide lèt ladan l, mes amours. Ok. M ap met lèt nou ladan, m ap make sure m met bon ti kou lèt. Ok guys, so la m ap mete sik lan. M p ap mete tout, m ap mete yon kantite, petèt lè m goute l. Paske m pa vle l twò sikre, guys. Labouyi sa, m gen yon pakèt tan m pa bwè labouyi sa. Labouyi sa, m panse ke e pa yon pakèt tan, it's a lot, anpil, anpil tan depi lè m te an Ayiti. Epi, m gen anpil tan depi m sòti an Ayiti. Petèt m p ap ba nou tan an paske bagay sa yo se bagay m ap kite pou nou vin pale de Rose Cuisine. Yon tan m ap pale de Rose Cuisine, petèt se nan yon challenge m ap fè l. M pa konnen, oubyen yon giveaway m ap fè pou nou vin pale de Rose. Lè sa se pa Rose ki pral pale de tèt pa l. Se nou menm ki pral pale. La se ti epis yo m te retire, m te toujou mete yo, konsève yo. Se yo menm, yo menm. Ok, sa vle di m p ap ka di nou sa kounye a la. Sa se nou menm ki pral di m konbyen tan m gen la. Moun ki p ap ladan yo deja konnen kiyès yo ye. Se son de Rose Cuisine ankò. De doktè ankò, so. Men m panse ke n ap gon tiraj pou nou fè sou sa. Ok, sou Rose Cuisine, sou non Rose Cuisine. Kòmanse chèche non m mete la. Ou menm k ap gad videyo sa, ki ap anvi patisipe nan giveaway n ap fè a, kòmanse chèche non m. Chèche non m met la, ou ka genyen. Kòmanse chèche non m. M sèlman p ap mete ki kote m sòti, paske nou gentan konnen se Okap mwen sòti. N ap gade labouyi a, timoun. M pral manje l la, m pral bwè labouyi sa avè yon bon ti moso pen, guys. Sa m fin met sik la, m te met ti sèl ladan deja. Paske se sèl esans ki rete pou m mete ladan, timoun. Nou kapab wè labouyi a look very delicious. E se konsa it taste good too. N ap gade a la, sa se ti esans lan, m p ap met anpil, ok. M pa konnen si nou twouve sa anpil, men pou mwen menm li pa anpil. Ok, m pa mete anpil. Fin met ti esans lan, guys. Epi, se sa, so n ap kite labouyi a fè ti konsonmen. Èske nou wè l twò dlo oubyen l twò pwès? Pou mwen menm, m wè l bon, timoun. Ok, se konsa l sipoze ye. Ok. Pou mwen menm, li bon. M pa konnen pou ou menm k ap gade l la. Èske ou wè li manke nan gou? Èske ou wè l manke pwès? Li bon, li pa sipoze twò pwès, timoun. M panse li bon jan l ye a. Ok. Ok, mes amours, se la n ap mete fen nan videyo a. Men labouyi bannann nan, guys, ok? Men ni, m fè ti m panche bagay la, mezanmi, zong m pa bon. Sa se pen, nou gon bon pen ayisyen la sou kote l. Ok? Se konsa sa ye, timoun. M pral byen pase avè ti labouyi sa, guys. Ou menm k ap gade k renmen ti videyo a, ban m yon like, pataje l pou mwen, kite yon bon kòmantè pou mwen. Si w ap gade videyo a la, w ap tande vwa Rose Cuisine k ap pale. Kite yon kòmantè pou ankouraje m, mes amours. Mwen renmen nou anpil. M ap mete fen nan videyo a paske nou pa vle videyo a twò long, ok? Bye, mes amours. Kontinye pataje pou mwen. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Ok, guys. Mwah! I love you guys so much. M gen lontan m pa parèt nan videyo. Next video m ap fè, hopefully ke mwen parèt pou nou, guys. M konnen nou renmen wè m. M konnen nou renmen wè lè Rose Cuisine ap ri, ok? So, mwah! Ok, m al byen pase la. Li deja solèy kouche la. Se apèn m fè ti videyo a, guys. Apèn m pral bwè ti labouyi a. Mwen kite nou la. Mwen ale wi, guys. Ok? Mwah, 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 mwah. Bye.